tounen nan tan sa kanmenm. Ayayay. Men lari Pèleren. Mèt lage, lari a se pou yo, mèt lage. Pa bezwen pè, Bondye avè w. Nou wè fanm sa nou sot wè la, se sa yo rele vrèman fanm kreyòl, fanm vanyan. Byenveni, ladies and gentlemen, non mwen se Toto Frekan. Mèsi pou abone nou abone avèk mwen pou yon lòt episode Tonton Frekan. Jodi a se madi, sèl jou n ap rete tann lasemèn nan pou nou kab retire strès avèk videyo m ap pote pou nou. M ap ban nou nouvèl yo san strese. Silvouplè, pataje videyo sa, klike link lan ki anlè a oubyen anba a pou kab rantre anndan gwoup chat WhatsApp Toto Frekan sou Facebook. Ok! Oubyen voye yon mesaj ban m sou WhatsApp mwen, epi m ap voye link lan ba w ka monte sou gwoup chat Tonton Frekan sou Facebook. Ok? Ok! Men sa m gen pou ou jodi a. Semèn nan, gen yon videyo ki lage sou tout rezo yo kote yon kèk fanm ap pale de kòman y ap twonpe dyaspora. Tonton te fè yon eksperyans kote m te voye kèk videyo sa yo ban kèlke medam mwen rekonèt pou n te wè repons yo. Si nou pa konn ki videyo m ap pale la, mezanmi, gade byen videyo sa pou nou kapab wè tout sa Tonton ap di nou tout bon lè nou ka konpwann sa k ap pase lè nou dyaspora voye lajan. Elma tèt anba manifestasyon yap kidnape moun cheri mesye a te voye yon ti chanj pou mwen m t al pran l nan Western Union m te oblije foure l nan tete m pou vakabon pat kidnape m pou yo pat pran l nan men m tande sè m ban m wè konbyen li te voye li voye I think 600 dola 600 dola sa m pral bay John M pral bay John 300 dola. Lè 300 dola, m ap achte diri, m ap achte pwa, m ap achte lwil, m ap achte chabon, m ap achte gaz, m ap achte tout bagay, m ap fè tout makèt, m mete nan kay la pou si lari a cho, pou m pa nan cho. E m konnen nan 2 semèn ankò, l ap voye ankò. Pa okipe misye, misye chita lòt bò a la, l ap travay, l ap travay di, l ap okipe m. Pou li menm, li panse m t ap gen li menm sèlman. Ala de koze li ta. Kot lajan? Pou kisa l voye tout kòb sa a? Hey, nèg sa prèske fou. Telefòn nan t ap sone. Wi, alo! Ehe wi cheri m jwenn kòb la m jwenn kòb la m antre sèf madanm ou ok wi tout bagay ok talè wa rele m paske mwen prèske dichaj m pral mete l nan chaj tou prèske dichaj ok chouchou dakò mèsi m pa di malpwòpte sa telefòn sa dichaj la l ap pede rele m pou tout lajounen depi w wè l voye yon ti kòb vini l kole nan bounda m l ap pede kraze telefòn nan. Kwè m di nou, se yon eksperiment m ta fè, m te voye videyo sa ba kèlke medam mwen konnen, pou m wè si m te ka twonpe yo, si konsyans sa yo te klè. Youn nan yo te pran tan pou te reponn apèl mwen, li te voye mesaj ban m, m ap pase ban nou pou nou kapab tande sa li di, èske nou dakò ake l. Kòm se wè m pa janm kòmante sou videyo sa yo, donk m pa renmen yo, kòmsi m pa renmen ide kòmsi ou ta vle pwojte de mwen an, kòmsi m pa konsa. M pa konsa, kòmsi m santi lè w ap voye videyo sa yo ban mwen, kòmsi sa ou ta vle di sa gen rapò ansanm avè m. Bon, m pa deside kòmante non, men m te santi yo yon jan touchan. Paske m santi ke ou vle fè m konnen ke m konsa. Men m pa konsa. Ok, m pa konsa. So, m apresye tout sa w fè pou mwen. Men mwen pa konsa. Ok? Mwen konnen moun ki fè m mal, mwen konnen moun ki fè m byen. Ok? Bravo, bravo, bravo! Mesye ki lan dyaspora, si nou bezwen twonpe medam yo, pran videyo sa yo, voye ba medam yo. Pou nou tande ki repons y ap ban nou, ok? Adje mesye, medam yo nou mechan, nou mechan, nou mechan. Antouka, sonje, pataje videyo sa, kòmante, abone chanèl mwen sou WhatsApp, sou WhatsApp, abone chanèl mwen sou YouTube, sou Facebook, tout bagay sa, epi rantre lan gwoup chat WhatsApp, Toto Frekan, gwoup chat WhatsApp sou Facebook, ok? Alright, klike link lan pou ka abone oubyen voye mesaj ban m, m ap voye link lan ban nou. Ok, an nou kontinye. Bon nouvèl, bon nouvèl, minis tourizm te anonse yè dimanch lan, t ap gen kanaval Jakmèl. Oh, bèl bagay! Gen de se moun ki te tande sa ki pa t ka tann pou yo te pran lari, kwè moun sa yo. Yo! Eskize m! E pa pou kanaval yo t ap chante non. Se sou Bob C yo t ap manifeste wi. Poukisa yo ta bezwen manifeste Bob C? Bon te kwè se yon bon moun li ye. Kisa Bob C te ka posiblite di moun yo ki fè yo pran sou boundèy konsa? Paske Bob C se yon bon sèvitè ye, se yon kretyen ye. Oh oh, se premye okazyon li ye. Kisa Bob C te ka dwe fè moun yo, di moun yo ki fè yo pran lari sou li konsa? An nou wè non. Sa vle di ke momentum nan depi w wè l kite w, li kite w nèt. Ou konprann? Donk, lè w al lage 1000 goud nan men ouvriye faktori a, mwen m ap kontinye vin la? Ou genlè fou. Ou ta prale tou? Oh! Kòmsi pou moun nan faktori ap jere kay li pi byen ke mwen? Non, men se sa. M pral fè dè egzijans mwen menm. Kounye a tèt tout patwon pral cho. Ou panse yon bagay konsa yo ka annik angaje lasosyete ladann jis pou fè plezi avèk ouvriye ouvriyèz? Nou menm nou mande. Bob se ou k di bagay konsa? Merd! Yo gen tan, yo gen rezon te pran lan bounda w vre. Konbyen radyo kari peye w? Mwen son radyomen menm jan ke wè ou. M konnen ke Bob se ou pap touche 1000 goud. M konnen radyo kari pap touche w 1000 goud. Pou leve 4 è di maten pou al nan travay pou 1000 goud. E moun yo kap kondi machin w la, kap pase matisan, konbyen w peye moun sa yo menm? M pako peye w 1000 goud. Bob se, li lè pou lave djòlè w tande menn. Li lè pou lave djòlè w. Bon, moun yo ki konn ap vin mande w charite nan emisyon w yo, konbyen w konn peye yo? Ou konn ba, ou konn fè jès ake yo? Adje, mesye. An nou kontinye. Sonje pataje videyo a, kòmante, ok? Nou tout te wè videyo kote yon ti gason sou rezo a t ap, te gen yon revòlvè, li ta fè bandi ake, li ta mansyone non kèk bandi, li te pran revòlvè a pa pè, li kwè ki se yon polisye, kwèk kwèdèk, kwèk kwèdèk, kwèk kwèdèk. Ok. O tèlman medya ameriken an te kontan avèk jennonm sa, ki rele Orient Jean, Orient Jean, yo mete l kòm Jenòm des années sou cover Time Magazine li an. Ha ha! Bravo bandi, bravo, bravo, bravo! Orient Jean. Ok, an nou kontinye. Èske nou konnen gon fanm Matisan, non, excuse me, yon fanm ki rete Vilaj de Dye ki nan difikilte? Ok si nou pa kwè m an nou wè. Bonjou ti cheri. Ou di m w ap mouri sou kont mwen paske w ap mande m kote m ap viv, m pa janm reponn. Te kwè m di nou se Vilaj de Dye m ap viv. M di nou sa deja, nou pa vle kwè m, m pa konn poukisa m pa bay manti mwen menm, se Vilaj de Dye m ap viv. M fè 2 pitit, m te gen 2 pitit ansanm avèk yon nèg, kòm e vi prive m nou bezwen m esplike nou, m ap esplike nou vi prive m, m pa gen pwoblèm. M te fè 2 pitit ansanm avèk yon nèg, m marye a nèg la, nèg la ap pede bat mwen nan kay la, manman m fè m kite nèg la, mwen menm m chwazi m al viv Vilaj de Dye. Ok, se la m ap viv m alèz. Vilaj de Dye plis Matisan, plis Gran Ravin, plis anba dal nan pwojè senkyèm avni, plis Kwadèboukè egal a peyi tèt chaje pwoblèm. Se la m ap viv timoun. Chak jou nou rete n ap mande m kote m ap viv, kote m ap viv, m ap di nou yon sèl bagay, konyo! E pa sèl bèl gangsta dam sa ki rete Vilaj de Dye ki gangsta. Èske nou sonje ansyen madanm prezidan an Jean Claude rele Michelle Duvalier. Michelle Duvalier deside pou pran on pou pou rantre nan yon diskou akem sou rezo nan Twitter. Ok. Kote manmzèl la t ap pale de yon afè bagay tribinal, ki sa sa, e jije, sesi sela, kwèk kwèdèk kwèk kwèdèk. So, m te, lè m te wè tweet la, m te mande manmzèl la trè kare, m te di konsa, mwen ta renmen konnen ki travay w ap fè kounye a. Kote ou trape lajan pou kapab viv? Manmzèl reponn tonton! Gwo mistake! Manmzèl, yon nan tweet yo li di, li reponn mwen, li di konsa, pa foure dan w nan sa k pa regade w. Oh oh! Mwen ou di sa? Hey! M M pran libète pou m reponn manmzèl. Mwen di manmzèl tou kare, Cheri, mwen se Ayisyen kwè ou. Lan bon lang kreyòl mwen, m di sa. M di, ou menm ak mari w vole lajan peyi a. Baby Doc mouri! Men, ou la toujou. Si w ap viv sou lajan an ou te vole a, di mwen, fè m twouve ladan. Nou ka byen pase. Tcheke m sou Twitter, Tonton Frekan. Sou Twitter, Tonton Frekan, n a wè konvèsasyon m gen avèk madanm Michelle Duvalier. Ok, mwen konnen sa e bezwen, wi. Mwen konnen sa e bezwen. Mwen konnen byen sa madanm lan bezwen. E m a bay li. Pandan n ap jwi lajan peyi a. Ay se pa avèk nou tout. Sitou, sitou, ti dam lan ki rete Vilaj de Dye a. Antouka, se te show sa m te gen pou nou mezanmi. Klike link lan, rantre lan group chat la, abone chanèl mwen sou Facebook. Vin jwenn mwen sou group chat WhatsApp, sou group chat Facebook nou. Sou Facebook. Epi tou voye mesaj ban m sou WhatsApp, m ka voye link lan ba w pou Facebook avèk tout WhatsApp, tout bagay sa yo, ok? Pataje, abone, komante, ok? Men m bezwen anpil moun rantre lan group chat WhatsApp la. Mwen, non, non, non. M bezwen anpil moun rantre lan group chat sou Facebook la, ok? Paske nan, m ap ba pou m al pou m fè yon gran mouvman avèk bagay sa, m bezwen pou sipòte m paske se sa, chak madi, mwen vin pote bon nouvèl pou ou san strès. Tonton love you.